a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou guys. Videyo jodi a se yon videyo kote mwen mezire rad pou nou. M konnen sa fè lontan ke m pa parèt sou chanèl la. Wi, wi sa fè lontan, lontan m pa parèt sou chanèl la. Jodi a mwen deside pou m fè yon lòt ti videyo pou nou kote m pral mezire rad pou m montre nou. Ok guys, anvan m ale pi lwen m di tout moun ki deja abone avèk chanèl la yon gran mèsi, mèsi. E ou menm kap vin abone avèk chanèl la, map di w byenvni, byenvni, ok. Jodi a m pral fè yon videyo kote map mezire rad. E rad sa yo soti nan Shein, ok, toujou nan Shein. E kou la m toujou achte rad mwen, pa tout rad. Jodi a map mezire tout rad yo. E M gen 2, aprè sa lòt yo se bagay ki sòti nan Shein. Tout sa m ap montre nou avan yo se bagay ki sòti nan Shein. Aprè sa pou sandal yo m kwè se nan store yè. Yè mwen jwenn yo, m achte yo, m di konsa m tou fè videyo avè yo paske m twouve yo vrèman bèl, vrèman nice. Pase se nan store a kote m jwenn sandal yo, sandal yo vrèman bèl, ok. Yeah, nou pral pati a videyo a, m ap kòmanse montre nou tout sa mwen jwenn nan Shein yo. Se jis ke depi m achte bagay yo, m renmen yo. M panse yon lòt moun ka enterese, m toujou fè videyo avè yo. Men se pa pou di e videyo ki sponsorize, ke y ap peye m pou sa, yo pa peye m pou sa. M achte yo, m renmen yo, m panse gen yon lòt moun ki ka renmen l tou. Epi m toujou fè videyo a pou m ka montre nou, ok? Nou pral pati avèk videyo a pou m montre nou tout sa ke m achte nan Shein, ok? Premye bagay m pral montre nou se yon jean, yon jean, ok? Premye bagay ke m ap montre nou ki sòti nan Shein ke m te jwenn yon jean ki te vrèman enteresan. M te renmen l, yo pa bagay ki, yo pa t nan sèl. Yo pa t nan sèl. Se jis bagay mwen te jwenn m achte. E depi m achte yo tou, yo toujou voye yon kòd pou mwen pou m gen, pou m ka gen discount nan chak bagay ke m achte. E pa pou di m peye tout kòb la. Si m achte pou 50 dola, m toujou gen yon koupon ki la ki pou ede m, menm lè 5 dola, 10 dola y ap retire sou tout sa ke m achte. M toujou gen koupon nan Shein, ok? M te wè pantalon sa. Pantalon sa. Sa m te wè l, men kòman li fèt. Senti l vrèman long, epi li gen pat elefan. Li gen pat elefan, m te renmen l. I'm busy. Al chanje. By yourself. Ok. M te wè sa, pat elefan. Li senp, li pa gen okenn desen ladan l. Trè, trè, trè senp. Sèlman, yon ti koulè blan ki gen la, men se yon pantalon ki senp li ye. M te renmen gwo pat elefan yo. Lè m fini, m ap mete imaj la pou nou, epi aprè m pral mezire yo tout ansanm pou nou ka wè, ok? Dezyèm bagay, dezyèm pantalon ke mwen te jwenn nan Shein. Melari, stop! Se te pantalon sa. Pantalon sa. Se yon koulè ble tou, men yo pa menm ble, yo ble diferan, wè, yo ble diferan. Mwen te jwenn li nan Shein, men kòman li fèt. Men kòman li fèt, sa pa gen gwo patlon menm jan avèk sa. Sa pi gwo ke sa, wè. Sa pi gwo ke sa, sa gen yon ti flenflen nan baka la, epi li gen yon ti fann ladann. M te wè li, epi m te renmen l. M pa konnen si y ap bon pou mwen, paske m te pran tout sa m montre nou bagay ki te small. M pa pran medium, paske medium p ap bon pou mwen. M pran small, small ladann. E twazyèm pantalon m pral montre nou, se pantalon sa. Se pantalon sa. M pa kwè l ap fè longè mwen. Li menm li pa tèlman long menm jan avèk lòt yo. M panse li ka yon ti jan kout pou mwen. Men ti pye a fèmen epi l gen dizay ladann. M ap mete l nan ekran pou nou ka wè men kòman dizay la fèt nan pye a. Epi li gen dizay ki fèt jis rive anlè nèt. Nou wè kòman l fèt? Men kòman dizay la ye. Li kòmanse la. Li kòmanse la, depi bò pòch la, epi li rive jis anba nèt. Men l pa tèlman gen anpil chire ladann, chak gen stil la, stil pa yo. Sa yo fè l on stil, sa yo fè l on stil. Yo fè l on stil. Sa fèt on stil. Sa, li fèt yon lòt stil. M te vrèman renmen, m ap mete foto a pou nou, n ap wè kòman l ye sou mannken an anvan ke mwen mezire yo. Epi dezyèm, katriyèm bagay m ap montre nou sa e mayo. Sa yon mayo m te jwenn, li vrèman nice. N a di m sa nou panse. Si li pa vrèman bèl, m renmen koulè a. M renmen papiyon ki te ladann nan. Mwen pran small ladann. M panse si m te pran medium, li t ap yon ti jan twò gwo pou mwen. M pran small ladann jis pou l ka byen chita sou mwen. M pa pran medium nan paske m panse medium nan t ap yon ti jan twò ladan yo. M pa pran medium. Tout se small, small, wè. Small. M renmen koulè an. Ou konnen l kòmanse e summer, l kòmanse antre nan summer. E sa fè mwen pran koulè sa. M wè l vrèman cho. M pa konn kòman l pral ye sou mwen. Men l on ti jan pi gwo pase jòn nan. L on ti jan pi gwo pase sa. Men stil sa, li fèt an stil lòj. Men stil sa fèt an stil mayo nòmal. Stil sa fèt an stil mayo papiyon. M ka di mayo papiyon. Stil la fèt koko mayo papiyon paske li vrèman laj, li vrèman laj. E sa fè m pran youn ladan. E pi dènye mayo ke m pral montre nou, se mayo sa. Mayo sa, li gon kè mov ladan. Trè joli. Li fèt. Ok. Konsa li fèt. Li fèt menm jan avè stil sa, fòm papiyon. Konsa. Vrèman nice. M renmen l. E pi, dènye bagay mwen te pran nan, non. Lòt bagay mwen te pran nan Shein, mwen te bezwen bagay sa yo. Tankou, lè w wè w gen vant, tankou mwen menm, m gen yon ti vant yon ti jan gwo, e sa fè dèfwa m pran sa pou lè m ap mete yon rad, tankou rad la on ti jan, vant lan on ti jan parèt twò gwo ladan l, e sa fè m oblije achte sa. Li vrèman di. M gon kilòt ladan l, men kilòt mwen gen ladan l nan se yon kilòt nwa, li fèt an tanga. M pa tèlman ka mete tanga tout jou, tout jou. E chak tan m ap mete rad pou m mete tanga, dèfwa li on ti jan ni, m pa, e sa fè m oblije sa pran sa tankou kolan. Men gen nwa ladan l, gen krèm. Gen nwa, gen krèm. M te oblije pran krèm nan ladan l. M pran krèm. Epi anba, laj. Ou pa gen pwoblèm menm, e pa bagay ki pral peze dèyè w, pral fè dèyè w plat. Li pa menm jan avèk sa. Li pa menm jan anlè a. Twal la pa menm jan anlè a. La twal sa la ti jan swa epi li ouvè. Elastik, vrèman elastik. Men sa, sa pa tèlman elastik. Men gwosè m ka ouvè, m te pran nan small tou. Small. Si w pi gwo, ou ka pran medium oubyen large. Men sa m te pran nan small, ok? Nan small m te pran. Epi ti valiz sa, on fè m kado l. Men kòman anndan l fèt. Pòch, li gon gwo pòch la, epi la, li gen lòt ti pòch pou ka mete, si se pòfen, si se fa, ou ka mete la yo, ou ka mete, li pa pran gwo penso, men l ap pran ti glas, l ap pran fa, l ap pran ti glòs ou, li ka pran ti bagay pou pase sou do zye w, ou li ka pran lòt ti bagay, men kankou gwo bagay yo, gwo pens pou makiye yo p ap pran, men l ap pran yon ti, l ap pran ti eponj pou makiye. Kòman yo rele yo? Wi, kòman yo rele yo? Kòm m pa fò nan mekòp, men l ap pran de twa ti bagay makiyaj pou ka mete nan valiz ou. Li vrèman bèl, li vrèman long, e l pa piti, m te panse yon ti bagay piti li te ye, li pa piti vrèman. Li pa piti. Epi sa mwen te pran ankò, mwen gen yon ti bando pou mete nan tèt ou. Li vrèman nice, vrèman nice. Yon ti bando, epi lòt bagay bando m te gen ankò. Se te bando sa. Sa yo tou vin avèk chouchou yo. Men la, stop! Sa yo tou vin avèk bando, avèk ti chouchou yo. Yo vrèman bèl. Li tou vini avèk chouchou, m te pran yon nwa, epi m te pran yon lòt krèm ladan l. Men kòman yo fèt. Chouchou a ladan l. Sa e ti chouchou avèk ti bando. M twouve vrèman nice. Mèsi. Se vrèman bèl. Se sa. E apre sa, e lò pou sandal yo, nou pral pati pou sandal yo ke m te wè nan store la. Premye sandal mwen te jwenn, se te sandal sa. Kòman l fèt, guys? M pa konn si n ap wè l byen. Se sandal sa m te pran, wè. Sandal sa, m kwè sandal sa se yon nimewo 8 edmi. M te achte l pou 9 dola 99. 9 dola 99, m pa konn si n ap wè pri an. Li vann 9 dola 99. Se nan store m te jwenn li. M te pran, m te renmen l. Summer a kòmanse. Epi dezyèm sandal mwen te jwenn tou, m te pran sa. E sa se yon 8, yon 8. Yon 8 li ye, li pa 8 edmi menm jan a lòt la, sa se yon 8. Epi la yon ti jan twò laj pou mwen, m te mezire la yon ti jan twò laj pou mwen paske pye m yon ti jan mens, la yon ti jan twò laj. Epi lòt sandal ke mwen te jwenn, m te achte sandal sa sou AliExpress, yo te pote l pou mwen, m poko janm mete l. Like, vrèman bèl. Wè kòman l bèl. M te achte l sou AliExpress. M poko menm mete l. Li gen nimewo 5 sou li. Nimewo 5. Kòman l fèt. Bagay ou ka genyen pou tankou lè w lakay ou, ou di mwens ou nan machin ou, si ou pral achte yon bagay nan yon makèt, ou ka mete l. Pou mwen menm sa m panse, paske li vrèman bèl. Yo vrèman bèl, ok. Yo vrèman bèl. Yon bagay, li di, li gen bon anba. Li gen bon anba. Epi li vrèman konfòtab. Li vrèman konfòtab lè w ap mache sou li. Vrèman dous. M te achte ti sandal sa sou AliExpress. Ok. M kwè se tout sa mwen t ap montre nou. Epi nou pral mezire rad yo ansanm avè m. Let's go!